pa gen pwoblèm. Sèl bòs ou pran. Wi. Wi. Paske m gen, on kòmanse la, ann ale, paske, non, bon, ban m bare kamera a pou m wè anvan. M ap bare kamera a. Kòman w bare? Non, fòk mwen wè anvan. Rigolo, se pou kamera a la pou kamera a wè. Bon, ok, bon, ok. Kamera, ban m bare kamera. Bon bagay. Wi, paske fòk nou. Eben, vin debranche l non, Rigolo. Non, m pa gen dwa sa. Rigolo ap fè bagay timoun. Non, kouche, kouche, fè m al a gita. Kouche, kouche. Rigolo ap fè bagay timoun. Kouche, kouche. Fò nou, fò pèp la wè ke s on tifi vre. Paske m pa, non mwen m pa gen. Rigolo vin detache, kòmsi Rigolo. Vini Rigolo. Bon, e pèp lan pa gen pwoblèm. Nou wè jan l ensiste, m pa gen dwa sa, m konnen m pa gen dwa sa. Kòman w pa gen dwa sa Rigolo? Non paske fò nou wè s on tifi vre. Kèt, mesye wè Rigolo. Enben oke, kouche, ou mèt kouche. Nou pral jistifye si s on tifi tout bon vre, si s on ti gason. Ou mèt met tèt ou atè. N ap jistifye paske gen twòp dout nan bagay sa, gen twòp dout, gen twòp dout. Ok. E, s on tifi. S on tifi. Bon, mesye, yo te di m Rigolo blofè, mesye. Non, men s on tifi. Non, sa Rigolo, ou gentan wè? Non, m wè, m pa bezwen, se pa tout sa, m pa bezwen. Èske ou gentan wè? Non, si ou menm ou vle montre piblik la konnen ou ka montre, men sa m wè a s on tifi. Sa w wè a? Wi, s on tifi ke l ye, s on tifi ke l ye. Wè, s on tifi, s on tifi, epi. Rigolo, Rigolo pa wè Rigolo. Doukounou nòmal, doukounou. Si w vle, ou ka montre pèp la, m pa konnen. M gen nenpòt 50 bout chòt anba bagay sa, wi, Rigolo. Non, men se pa vre. M vin sou platfòm ou an la. Non, men jan pantalon an ye sou ou a la, yo ta. Gade, m vin sou platfòm ou an tou an granmoun, wi. Tou an granmoun. E m t ap pale, gade, ou t ap annik fin wè Rigolo. Ou t ap fè 50 jou san manje. Tèlman gen bagay pou ta wè anba sa la. Alèz. Ou t ap fè 50 jou. Pa gen pwoblèm. Rigolo, ou bat kò w twòp. M tou pare. Non, ou tou pare. E bon, mwen se cho w ap fè. E non, men non, son. Bon bagay. Ok. Èske, konbyen fwa ou gen règ ou? Konbyen fwa ou gen règ ou? Monchè, e son bagay, m tou avè l la. E sa k fè m te di w son sipriz m te gen pou ou. M t ap kite w foure men w Rigolo. Non, m pa gen dwa sa. Kòman w pa gen dwa sa? Bon m ba ou l Rigolo. Non, m pa gen dwa. Manman m ap gade m la, frè m ap gade m, tout moun ap gade m. Mwen ba w dwa pou w verifye pou w wè èske son fi Fablagita ye, epi pou w klè tout misunderstanding. Se pa sa? Non la m klè se son fi. M wè son fi. Non mwen pa manyen Rigolo. Fò te manyen Rigolo. Non, pa gen, non. Gade, men sa se koupe w ta pral koupe l. Non men dwa m pa rive jis la. Non mwen menm mwen ba ou l. Non, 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 non. Sèlman mezanmi. M pa ka pran nan pyèj lan. Le pèp, m ba Rigolo dwa. E son bagay pa rive souvan Rigolo. Wè. M ba Rigolo dwa pou Rigolo verifye mesye. Wè. Non, son fi. Rigolo jis fon ti jòf konsa. Non, m konnen, bon, son bagay m abitye a bagay, m abitye a bagay yo depi m wè m konn sa l ye. 50 pantalon ki mare m la. Non, se pa vre, se pa vre, se pa vre. Rigolo serye, 50 pantalon ki sou mwen. Non, sa e stil la, e stil la. Non, m on lòt pantalon anba. M di w 50 pantalon m mete. M gen règ mwen cheri, m p ap pa gen plizyè pantalon sou mwen. Ok. Yeah. M gen règ mwen. Lè m pa fè spò vrèman, e m t ap diskite sa avèk gran frè m nan talè, lè m pa fè spò, règ la konn ap vini epi l ap ban m vant fè mal, l ap malmennen m, m ap vomi eksetera. Men kon m fè spò, m bwè dlo, mwen manje, m nòmal. Ok. A kesyon oze, repons oze, Aksyon Grafik, jingle! A kesyon oze, repons oze, se kòm o tribinal. Klòch sa a gen 8 an la. M wè Louko vin avèk yon klòch nan cho la bay. Mesye, fè imajinasyon nou mache mesye. Louko, m pa gen pwoblèm avè w men fè imajinasyon w mache men. 8 an wi, vire tounen. Kounye a m wè e ou k ap fè l. E pou n di mesye Dixit Junior Rigolo oubyen ou konprann, sa ap fè m plezi paske m wè nou te pi gran ke mwen epi m se sous denspirasyon nou. Loukou, Loukoulouk! Zanmi m, pa gen pwoblèm, sa se ta plim, donk m pral fè lekti an pou ou. Imedyatman w aksepte avèk sa k pral pase a la, m ap mete validasyon epi nou lage. Avèk yon men anlè, sur ma foi mon honneur, sur ma foi mon honneur, Repete. Ah bon. M pa t pete deyò, pa ka di m repete. Ah, sur ma foi, mon honneur. Sur ma foi, mon honneur. Et en toute conscience. Et en toute conscience. Je prends solennellement l'engagement. Je prends solennellement mon engagement. Mon engagement oubyen l'engagement? Ah, sa se ou, fanm a la gita. Ah, ebyen, pale klè. En participant à Pi lwen ke zye. En participant à Pi lwen ke zye. De dire toute la vérité et rien que la vérité. Bon. De dire toute la vérité et rien que la vérité. Kèt. De dire toute la vérité. Et rien que la vérité. Et rien que la vérité. Kèt. Sur toutes les questions qui me seront posées. Sur toutes les questions qui me seront posées. Epi mete siyati w la. Kèt, fò m ta rele manman m pou m mande apwobasyon li. Bon, si se manman w ap tann pou apwobasyon, donk, ou gen pwoblèm, paske lè w t ap bo pou la premyè fwa. M pa t tann apwobasyon vre. Ou pa t tann apwobasyon, ben se sa. Fanm la ki ta pou m mete oubyen kiyès? M pa konnen, jan w siyen lè w ap pran chèk, e pa gen pwoblèm, ou mèt lage l, ou mèt lage l. Ok, epi nou lage. Fanm a la guitare, èske sa rive deja ou konn voye de foto sexy bay mennaj ou? Ah monchè Rigolo, alèz monchè pa fè sa. Kòmsi pati entim ou? Non li pa pati entim, men bèl ti foto ki trè trè atirant, ke foto moun pap wè vrèman sou rezo sosyo. Gen pati ke ou pap janm wè de mwen sou rezo sosyo. Non, se son fanm, son kretyèn antre parantèz ou ye. Yeah, ki strikteman bagay, men m panse ke ou gon moun nan vi w, fò w fè ti kè l kontan. Li pa ka Li pa ka manje bagay la Rigolo men fò gon jan Se wè l ka wè l. pou on ti jan stimile li dèfwa men ki pa ale a l'extraordinaire tou. Ant yon dealer de dwòg avèk yon òm politik kiyès ou t ap chwazi kòm mennaj ou nan moman sa la? Monchè, humm! M pa t ap pran ni yonn ni lòt men si m ta gen pou m chwazi, huit, kesyon an rèd! Dealer de dwòg oubyen yon politisyen? Yo tou lè 2 gen menm lajan, lajan sal. Paske lè w vòlè yon pèp, se yon kòb sal. Lè w fè kòb nan kesyon dwòg, donk se yon kòb sal, se sou 100 moun. Men m pa ka pa pran moun menm? Non, men se, m di w ant. Ou konprann? Ant yon dilè. Epi w di m laverite ankò, mesye. Wi, laverite ki è verite. Ah, monchè, dilè dwòg la li menm, gen lè m t ap pran l plis, wi, ke politisyen ke m wè nèg yo la. Enben oke. Sitou politisyen ayisyen yo. Pa gen pwoblèm. Ki pwopozisyon endesant ou jwenn deja e w aksepte ou fè pou lajan? Non, m poko jwenn pwopozisyon endesan. M jwenn wi, men m jis pa aksepte fè yo. Èske ou bo a moun ki gen movèz alèn deja? E kijan sa te ye? Kòman w viv? Monchè, on sèl bo, bo moun m te bo a, monchè, si se pou alèn, monchè, m t ap, jiskaprezan m t ap bo, pase bon bagay nèt. Rigolo, ban m retire linèt la pou moun yo ka wè zye m, yo gen dwa panse manti. Monchè, Rigolo, bagay ekstraòdinè. Bagay ekstraòdinè. Ok. An palan de enjoy, pran plezi, èske sa rive deja e fanm a la gita soti epi gon zanmi ki di a goute chicha sa epi w rale l huuh. Monchè, m gon vi ki boring wi menm. M gon vi ki boring nèt. M pa sòti. Ou pa sòti. Menm nan restoran, m pa janm sòti ale. Si w mennen m nan restoran la, m prèske pa menm konn kòman pou m kenbe fouchèt la, ni kouto a, ni anyen, kiyès pou m pran anvan. Se lè m ap gade petèt on moun ki gen dwa mete l online, m gen dwa konn de bagay, men vrèman m pa janm sòti. M pa janm sòti afè de al nan zanmi, al nan kisesi. M pa konn bagay sa yo menm. Èske w genyen de fanm omoseksyèl ki rive sou ou deja? A pa fè sa. Sa ki etewoseksyèl, sa ki omoseksyèl, tout nèt vini. Madan marye, moun ki gen pitit deja, moun bagay, eksetera. Tout kalite de moun rive. Rive sou ou. Men ou just pa antre nan lojik lan. Monchè, mwen menm m pa diskrimine kenn moun Rigolo. Nan sans sa a. M pa diskrimine kenn moun e m pa di yon moun pa rive tou. Men lè w rive, sa w jwenn nan e li w ap toujou jwenn. Paske m gen yon limit ke m bay tèt mwen, m gon kote m vle ale, m jis ap prale ladan l. Kijan w imajine tèt ou nan yon sèkèy? Ou kouche, ou prale, ou kite tout fanmi w, ou kite lemond. Monchè, e kounya la Rigolo? Ben wi. On katastwòf man. M son moun ki vrèman enpòtan, enpòtan on ne peut plus nan sosyete an. Menm lè w tande tout bagay, moun ap kritike, men yo renmen m. Yo renmen lè m ap fè yo ri, yo renmen moun yo wè a, yo renmen fanm a la gita yo. Donk kouche nan yon sèkèy la, tout lemond vrèman an dèy. E san konte paran yo. Ki chita, ki fè yon envestisman ekstraòdinè. Depi 2012, mwen se yon etidyan Bon, si se nan yon avyon sa pase, bagay kouche nan sèkèy la, se yon blag li ye. Ah, se yon blag li ye, men kòmsi lanmò a menm, moun lakay mwen p ap ka pran l. E fanmi m, se ap yon pèt. Men w konnen w vini pou w ale. M pa ka ale, Rigolo. Kote m prale, Rigolo? Yon jèn fanm ki poko menm. Ou poko menm antre, ou poko menm pran vitamin nan. Mezanmi, Rigolo, pou m mouri. Konbyen kilòt ou genyen e ki size kilòt ou mete? Monchè, afè kilòt la se yon ekstraòdinè ke li ye. Se boksè ou mete ou? Non, m pa janm met boksè menm. E m wè fi ki pa gen stil mwen, ki renmen met boksè sou yo. M pa janm met boksè. Se kilòt nòmal ou mete? Kilòt nòmal, but kilòt ki yon ti jan pa V oubyen pa tanga, pase m pa renmen ennwi menm. Ou mete bagay kilòt ki nòmal. Ki kenbe dèyè w. Alò bon, anfèt pa gen dèyè. Pa gen dèyè, Rigolo. Pa gen dèyè. Dèyè a pa genyen l menm. Fon ti kanpe bay do, bay do. Non, pa prèske gen dèyè. Lè m di pa gen dèyè, fò pèp la. Pa gen dèyè. Kòmsi wè kounye a m fon ti gwosi. Pa gen dèyè non. Sa li menm, kòmsi, sa w wè a la, se yon bagay, m di w m gen 50 chòt sou mwen paske m gen vizitè avè m. Sa vle di m oblije mete yon bouraj pou kenbe m, pou m pa yon jan gaye cho a nan men w. Men sa vle di, si w wè gen yon bagay, konnen se chòt yo. Pa genyen vrèman. E mwen menm konn ap pran plezi sou mennaj mwen alepòk tou pou m ap di bon, sa w ap manyen la? Kote, sa w wè la frè? M sonje m te sipoze al host yon pwogram New Jersey, ou te sipoze la, epi m di, Paul El Sadat! Fanm a la gita vini di, monchè, li vini vre wi. M di, premye fwa w wè l? Li di, premye fwa wi. M di, kòman w wè l? Li di, ah, pa gen bouda. Bondye pa ban mwen, donk, li konn pou ki rezon l pa ban mwen, m bay vag. Pa gen pwoblèm. Ya, ou ap mande m konbyen kilòt mwen gen, m pa konn konbyen m genyen non menn. Ou konn lave yo? Oh, m lave, m pa konn fè manje. Men m konn lave. Non mèt poze. Ah, e mwen k pou poze w kesyon. Poukisa w ap bay? Ah, ki konpreyansyon w genyen sou moun ki fè wanga? Bon, s on moun ki kwè nan yon bagay, s on moun ki kwè nan yon fòs siperyè, ke menm mwen menm tou, m kwè nan yonn, e se sa k pi siperyè la ke m kwè ladan l. Li kwè nan yonn ki siperyè tou. Men mwen, m kwè nan sa k pi siperyè, ki odela de tout bagay la. Sa poko janm rive nan tèt ou? Ce qui veut dire que mwen respekte moun nan, m jis wè l kòmsi gen yon lòt kwayans. Ou poko janm al kay ougan ou menm? Mwen menm? Jamè monchè Rigolo. Ou pa konn gen ide a tou? Non monchè. Ah, al lakay ou. Pa gen zanmi ki envite w ki di w Fanm a la gita? Non. M pa gen zanmi ki di m al nan kay ougan. Sa, ah monchè. Men si yon ougan la, m pa pral, m pa pral diskrimine li, m pa pral kòmsi wè l pa moun oubyen. M te chita nan, nan, avèk ougan an. E nan show Brega. Ok. E avèk yon ougan la, e etsetera. Misye di, bon, m wè w gen anpil bagay nan vi w la. Bon, etsetera. M di, wi. Bon, ti blofè k ap mache. M di, ok, pa gen pwoblèm. Ti blofè k ap mache, k ap vini. Li pa ka wè, kisa l ka wè? Wi, l wè yon bagay. Bagay sa, e ginen k wè yo, moun ki otopwoklame ougan, se de blofè, de bagay. Se ginen, se ginen an ki bagay la. Ou konprann? De moun ki rele tèt li ougan, ou fè moun pè. E ti blofè k ap. E kòman l fè wè w, li di li wè w bagay. Bon, m pa menm konn kiyès, bon, mwen Rigolo di s on blofè. S on blofè li ye. Wè, blofè. Alèz. Ok. Sa poko janm rive w ou fon dilatasyon, donk ou jete yon timoun? Ah Rigolo, monchè, Rigolo. Non men se yon kesyon m poze w, m ap chache konnen. Kote m pral jwenn timoun sa pou m jete l la? Kote m kòman m pral fè pran l? Bon pran l non se yon fenomèn li ye pou mwen Rigolo. Kounye a m pral jete l Rigolo. Kiyès ki pral ban mwen l? Ah, ou gentan wè m se yon fanm estera Rigolo. Kiyès ki pral ka ban mwen l la? Sa vle di, Ah, m ap rele anmwe la, m pral gentan rele anmwe la, kouri la, se sa ke kote ou pral ban mwen l la? Donk ou pè? Wi. E se sa k verite. E se yonn nan, e se yonn nan bagay ki pwoteje m tou. Se paske w pè. Pè a, e pa pè kòmsi pè fizik lan sèlman non. Paske ban m di w, pè fizik lan, monchè, ap annik ou la, byen tranpe w la, epi tout bagay fèt, Rigolo. Men se pè konsekans lan, sa k pral vin aprè a, ki kòman moun nan pral wè m, eksetera. Epi yon fanmi ki kwè nan ou, w ap bay yon levanjil ekstraòdinè pou kite yon moun pase avè w konsa la, ou pèdi tout sa ou menm ou fin travay pou. Se pè sa m gen. Èske ou jwenn mo sa yo rive sou ou deja? Mandyan, odasye, sanwont, iresponsab, sousou, mal gason, abolotcho, engra, kalavachè, egoyis, madivin. Ah, masisi madivin nan rive. Yo ba w masisi a tou? Oh, ah monchè, se yo ban m ni tou lè de monchè, paske m pa konnen ak kiyès yo annafè menm. Si se fanm, si se gason, ki kote yo kanpe. Yo bay tout nèt. Yo ban mwen yo, m pran yo. Ou di m èske yo rive sou mwen? Wi, tankou se de jouman ou tande, ou tande ap di. Wi, m tande, m tande yo anpil. E se pa konnya menn. Se pa konnya. Kijan moun anndan legliz yo wè w? Legliz ou mache a? Monchè, moun anndan legliz yo, e. Sa ki abitye avè m yo on jan ki yo jis konnen kiyès mwen ye deja paske Pa gen konn pè w? menm lè menm menm legliz mwen lè m ale lè m ap grandi legliz Rigolo se goumen m al goumen se goumen m al goumen bwa djina ap tire paske sa w wè a la ke moun yo ap di stil gason w sanble on gason eksetera sa pa anyen devan jan m te ye Rigolo. Ou te pi mal? Woy se pantalon anba mis bonda se ti kouri nan tèt se mache on jan se tòg. Enben ou te, ou wè, bon, kisa m ta ka di sa? M pa konnen non. Paske lè se yon gason ki gen stil fi yo di l efemine. M pa konnen kijan yo di l pou ou. Monchè, mo sa a m te genyen l dènyèman la, woy, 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 woy. Yo gen yon non pou li. Se pa tomboy. Yo prèske rele yo tomboy Non, men gen tomboy lan tou. E gon mo, se ki se si m pa chonje l. M pa chonje l vrèman, men gon mo la ki defini de fanm vrèman ki gen yon allure masculin ki ekstraòdinè. M pa chonje mo a menm, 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 menm. Androjin, androjin. Bon, nou pa sonje l. Donk, anpil, anpil nan, anpil nan mo sa yo rive sou ou tande yo. M tande yo, e yo vin antre nan koutim mwen tou. Yo vin antre yon bagay ke m gentan konnen. M pa. E yon bagay ke m aksepte tou. Paske ou konn sa k pase? Lè w ap fè tèt ou mal, se lè w pa konn reyalite w e w pa dakò a reyalite w. Mwen menm, mwen klè sou sa. M se yon jèn fanm ki vrèman sanble avèk yon gason. M ta sipoze tchilitititi. M pa tchilititi, m se yon moun ki plis laid-back, m se yon moun ki plis mwen menm, m se yon moun ki plis, menm nan pale m, menm nan ekspresyon m vrèman, ou pa vrèman twouve anpil pati feminin lakay mwen. Donk, m aksepte sa Rigolo. M jis pran l. Kounye a, lè yon moun rele m. Men si w pa konn rete tou dèfwa ou santi w anvi, se fi w vle. Kòman pou m vle fi a menm? Bon, sa ka rive si w gon dezòd òmonal, epi òmòn yo ap goumen. Monchè, m pa kwè, m panse ke nan kòpilans mwen, vrèman nan fason m ye gon dezòd òmonal. M santi ke gen kèk òmòn ki yon ti jan devye vrèman. Wi, m santi sa, se serye wi, ou wè m menm ri m pa ri. M santi sa paske e menm fi ou wè ki gen bab nan figi, dèfwa ou wè ki gen gwo vwa, oubyen dèfwa ou wè kòmsi ki trè bagay. Paske menm tout la, tout lè w plen pwal. Yeah, yo gon defisyans òmonal, yo gon bagay biyolojikman ki eksplike istwa la. E se sa k fè li sansib, paske yonn nan bagay ke m ta vle oditè yo konprann, yo gen, tout moun yo wè, yo panse se yon fawouch, yo se yon bagay. Mwen menm, se pa manman m ki te chwazi pou m jan m ye an. Se yon jis yon defisyans oubyen yon bagay ki fèt o nivo biyolojik ki bay pwodui sa ke w gen an. Mentnan, chwa yo, chwa oryantasyon seksyèl kounye a la, se de bagay diferan wi. Oryantasyon seksyèl e idantifikasyon seksyèl, se de bagay diferan. Kounye a la, kisa. Oubyen idantite de jan, tout sa yo ladan tou. Egzakteman. Kounye a la, se jan w shape lan, se edikasyon ou jwenn lakay ou, se edikasyon moral yo. Mwen menm pa gen moun k ap janm ka met nan tèt mwen ke m se yon gason, man. Mwen leve m jwenn yon manman ki toujou di m, ou se yon bèl fanm, ou se yon fanm ki diferan, men ou se yon fanm ou ye. E ou se yon fanm ou ka pwouve tèt ou paske ou pa kanpe pise, se beze w beze pou pipi. Menm si m konn kanpe tou dèfwa, paske m annik fon chh, epi w lage l. Men kanmenm, nan tèm de bagay rale alonj pou pise, m pa gen alonj pou m rale. Mentnan kounye a la, ou vin wè tèt ou jan ke paran w wè w. E sesi m toujou ap di moun yo sa, gen de bagay ke mwen m pa antre nan mwen menm oubyen ki pa ka pèse m, se jan moun lakay mwen wè m. Se jan yo enstwi m nan, se edikasyon espirityèl, edikasyon moral, edikasyon pou renmen tèt ou jan. Mwen m pa gen kenn stil m ap chanje. Jan w wè m nan la se konsa. Konsa w ap rete. Konsa m ap rete. Donk si yon nèg vle w l ap pran w egzakteman konsa. Egzakteman. Men l ap jwenn yon ti bagay wi, paske yè m poste yon foto, m pa konn si w wè sa. Se yon bagay sa, yon ti diri 100 pay ekstraòdinè, yon wòb on ne peut plus cheveux. Ok, non, se sou Instagram, sou Facebook. Non, ban, Ti cheri, si w poko wè bagay, 3000 like, tout mesye yo ka fè konsa. Gade, mesye yo. Ban m tou al gade l, paske se nòmal. Mesye yo rete, gade, mesye yo fè. Paske fanm yo abitye wè gwo ponyèt lan, yo wè krèm de krèm, krèm de mayi. Mentnan, nèg lan ap gen yon moun konsa nan men l, men l fò l kapab shape li. M son moun se nèg sa k pral on ti jan shape li. Gen anpil bagay ki feminin, se li k pral mete l lakay mwen. M sonje premye, premye, premye sandal fwòt zòtèy mwen genyen. Mwen menm mete nan pye m. E se foto a sa? Enhen, Rigolo. Wi, non, non, la, ou la, ou, Èske w wè lestomak la? Ou feminen, ou feminen. Pa fè m bagay konsa, Rigolo. Ou yon bèl fanm ekstraòdinè nan men w. Non, ou feminen. Èske w pa wè ke mwen, men ou p ap jwenn li souvan paske rad sa sèlman l prèske vann 400 a 500 dola ameriken. Kote ke mwen m sou kont paran m, m pa pral mete sa fasil. Wi, sa li menm m ap ret konsa. Rad ki sou mwen pa menm kite m on 10 dola ameriken. Men lòt ou sot wè a, li plis. Pou m ta kenbe standar sa, fòk mwen ta chita. E lè sa, m ap di se mwen k ap depanse pou tèt mwen, se mari m k ap achte bagay, m sonje wòb ke m gen, m gen yon wòb blan, m pa janm arive mete l, se mennaj mwen ki te fè l, fè m kado l. M sonje premye sandal fant zòtèy mwen menm met nan pye m a 24 an. E pa sandal fant zòtèy pou drive non, sandal fant zòtèy ke w ka sòti avè l. Mennaj mwen ki te fè m premye kado l. Sa vle di ke gen anpil bagay de feminin, se yon moun ki pral pran l pou l mete l lakay mwen, paske mwen menm pèsonèlman m pa gen. Ou pa gen yo, tankou se bagay gason sèlman. Sa w wè nan pye m nan la, se moun yo ka wè l, moun yo m panse yo ka gen yon ti bagay sou li. M pa pral mete l, m pa pral mete lòt bagay nan pye m. Axiom Graphic, Slate, Baw! Et si ça arrive maintenant? Sa k pral pase sou plato Pi Lwen Ke Zye avè Femme à la guitare plis mwen menm sou plato a, se lè l fin pase, nou menm n ap konn sa l ye. Il faut enlever les lunettes. Ok. Epi la mentnan se pral afè paw. Alè wi bòdè. Ou pa manyen yon fanm gwo ponyèt konsa non. Non, men non, men se. Ou pral mete yon banday. Wè, wè, fò m mete l epi pou nou avanse. Fòk show a fini. Avèk kisa? Non, n ap avanse wi. E mete sa, kenbe sa devan zye w. E se lojik lan, se lojik lan. Ok, e ou, m wè w gen cheve boukle. Se vrè cheve w? A monchè, Ok. Natirèl. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Epi Precious wi ki bay kout peny sa papa. Ok. Ou pa wè sa k ap fèt devan nou, ou pa wè anyen? M fon ti wè l la konsa. Ah, ou sou fon ti wè l la konsa. Donk, fòk ou pa wè. Fò m pa wè ditou? Vwala. M pa wè anyen kounye a. Stanley Saint-Eddy men kò pral vin sou plato avèk aktivite. E se aktivite sa menm ki pral fè nou dekouvri kiyès ou ye. Kiyès ou ye. E nòmalman, ban m di w. Rigolo mete m nan pwoblèm. Non, pa gen okenn pwoblèm, pa gen okenn pwoblèm. Pa gen okenn pwoblèm. Paske se yon fi ou ye, gen de bagay fòk ou konn fè yo. Hein, fòk ou konn fè yo. Donk, Stanley Saint-Eddy men kò. Enben gen pwoblèm. Si w pa konn fè manje, la mentnan ou genyen sou tab la. Vini Stanley, Stanley vini. Bon, mwen konnen mwen m pa twò fò nan bagay yo. Ki, ban m di w, yon fanm deja ki pa konn fè manje, ki pa ka fè manje nan je klè. Kounye a, men w bande je l, sa w di la. Bon, Stanley, di sa k sou tab la. Mwen wè gen kawòt, gen chou, gen militon. Gen pòmdetè, gen aletwale, gen tomat, gen zonyon. Ok. Gen zoranj, gen graj, gen pèsi. Ok, Stainless. Kounye a eksplike m tout sa sa yo, kisa ou ka sipoze fè, kisa ka bay kòm on pla. Epi, pou Fanm a la Guitare, just di m egzakteman pa kisa l ap kòmanse. Ah. Bon, la. M bwè pwa. La, l ka fè on ti legim. Sa, sa. Bon, bagay yo rèd. Militon. Bon. Yeah. Apre sa, sa, l ka fè bannann fri, l ka fè Ok. pòmdetè. Ok, si w ap fè on legim avèk tout sa k devan w la, pa kisa w ap kòmanse? Rigolo, poze m yon lòt kesyon. Non, se pa yon kesyon, se yon eprèv. Ki eprèv sa? On eprèv de yon moun ki gentan di l pa konn fè manje a. Mwen menm mwen fyè pou m di w ke m pa konn fè manje. Paske, enbyen, lè manman m t ap montre fè manje, m potko vle chita aprann pou m fè l. Ok. E lè m potko vle chita aprann pou m fè l la, se konsa l te ye, m te plis nan kouri, al moute kap, bagay, etsetera. Ou manje tout manje, pa vre? M pa manje, Rigolo. Ou pa manje, men ou manje tout manje. Wi, m manje, men m se yon moun ki pa manje tou. Si yo ban mwen manje, m ap manje l. Men kòmsi mwen menm. Ou pa grangou pandan w ap pale avè m la? Non. Si m ba w bagay pou manje, èske w ap manje l? Ah, monchè, ou pa mwen sa l ye a, m ap pran l. W ap pran l. Ok. Stainless ap vin avèk yon mayi blan pou nou la, avèk yon sòs pwa. Non, kite sa la. Non! On fi ki pa konn fè manje, si w se chita kay manman w, kouman w ka Non cheri, pa fè sa non. Non, tande, tande, tande. Tande, tande, tande. Si m pa t verifye ou s on tifi, ou konn sa k t ap pase la a? Bon, gen gason ki konn fè manje. Mwen menm, pou konn fè manje a, fè manje menm jan avèk gita l ye. Se pratik. Ok. Mwen menm nan pozisyon m ye nan vi m nan la, m poko vle aprann fè manje. Non, ou p ap janm konn fè manje ankò. Non, pa fè sa. Ey! Enben mwen menm mari m e nan restoran l prale? Non men tande bro, pou ou ka marye. Pa gen sa ditou. M gen tan, m gen tan devan m pou m aprann fè. Ou gen tan devan w pou aprann fè. Donk pou gen sa an prezans ou epi ou di ou pa konprann anyen. Ou pa konn fè manje ditou. Mwen menm. Donk menm yon dlo ou pa konn bouyi. Ayayay. Bon Rigolo, vle m ba w manti? Ok m konn fè. M s on chèf. Ok. Se pa manti ou vle? Sa m vin gon pwoblèm paske pi gwo chèf dans le monde se gason ke yo ye. Non men banm di w bagay Rigolo. S on kesyon de, s on kesyon de èske w vle fè l. Ok. Mwen menm se yonn nan diskisyon m pa fè a moun paske m leve m jwenn manman m ap fè manje, m mari l. Ok. E m ap mande, m ap mande Stainless pou retire mikwo a mete nan rad sa sou ou. Mete nan dezyèm kò sa epi n ap retire mayo Fanm a la Guitare. Extraordinaire. N ap retire sa paske, wè n ap retire sa nèt. Nou pa nan bagay sa ankò. Maintenant, mwen menm m ap konn fè manje pou mari m. Ok. Men nan moman m s on etidyan m ye, menm tan m pa gen pou m manje, menm alevwa pou bagay pral chita fè manje eksetera. M s on moun ki gon vi ki ekstraòdinè. Ekstraòdinè. M poko ka konn fè. Men m ap konn fè manje pou mari m. Se mari m k ap voye m nan kou kwizin, k ap di m cheri, fò w konn fè manje. Men ala mari gen chay pou pote papa. Enben ban m di w yon bagay men cheri, m pa ka kite nèg la grangou non. Èske m ka kite l grangou? E sa fè m poko ka nan bagay, ponyèt la on ti jan rebèl. Non, ponyèt la, se sa nou bezwen wè. Men annatandan, n ap ba w on ti manje pou manje, paske si w pa konn fè manje, ou manje chak jou. N ap ba w on ti manje pou manje. Ban m kiyè sèlman, m pa. Non, non, mwen k ap met nan bouch ou, mwen k ap met nan bouch ou. Pa gen bagay konsa menm. E ou ouvè bouch ou, Fanm a la Guitare. Kèt, men. Ouvè bouch ou, ouvè. Ou mèt ale, non, non, nou pa met kochon nan bouch. Ouvè bouch ou. Ok? A, gen ki ba, nou pa ka ba w vye manje. Li bon? Ouvè bouch ou, Fanm a la Guitare. Non, ouvè, bon, pa. Tande, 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 gon pwoblèm. Ou pa, ou renmen manje, ou pa konn fè manje. Non, n ap ba w manje. Ah, ou wè sa? On ti mayi seye ba. Ok. Ouvè bouch ou. Non, nou menm nou pa gen pwoblèm. Non. Atan, ou pa ka kenbe menm Fanm a la Guitare, se yon cho m ap fè, ouvè bouch ou. Ok, ou pa ka, ou pa renmen manje, men ou renmen manje. Sa pa mal vre non. Ok. N ap ba w manje. Ou pa konn fè manje, men ou renmen manje. E pa mwen konn fè sa ye la. Atan, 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 atan. Fanm a la Guitare. Ou pa renmen manje, nou menm n ap ba w manje. Nou pa gen pwoblèm. E nou p ap sal rad ou. Ouvè bouch ou. Ou pa renmen manje. Se sa. Se sa, ouvè bouch ou. N ap avanse. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ouvè bouch, ouvè bouch, ouvè bouch ou. Ouvè bouch ou. Ouvè bouch ou, fanm a la gita. N ap ba w manje. Si se, ou pa renmen manje, men ou, gade apeti w ap met nan manje a. Gade, gade. Ok? Ou pa renmen manje, men w a renmen manje pa w. Ou konprann? Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Ou gen lè gon flè, ou gen gon flè, ou gen ou konn lè chyen ap pran fre, ou konprann? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Non, ann ale, ouvè bouch ou. Ah, fanm a la gita, se yon manje w ap manje. Ah, nou prese. Ou pa renmen fè manje, men ou renmen manje. Ale, ale, sa k pase? Oh! Men n ap mete, nou pa gen pwoblèm non. N ap mete. Paske nou prese, paske fòk show a fini. Oh, genlè fò m ba w yon ti sòs pwa, paske sa genlè li, silvouplè. Ok. Ok. Non, nou pa gen pwoblèm. Se manje. Non, anben, ok, ok, ale, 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 ale. Paske nou pa ka kite manje a la, fò tout manje a fèt. Mwen te di w pa gen gou, m pa konprann sa k fè w ap manje konsa. Manje a gou, Ah, li gou? Anben, ok. An nou prese pou nou fini. Fò n prese. Bon, yon ti sòs pwa baz. Yon ti sòs pwa? Nou pa gen pwoblèm. Yon ti sòs pwa? Non, gen sòs pwa. Si se pou sòs pwa, gen sòs pwa. Kounye a la, n ap avanse. Nou prese fè la gita. Ok. Paske nòmalman la, se yon manje ou prèske fin manje. Ou prè? Ou gen lè te ba, papa. Ale, lè m fin manje sa, m ap vin. Hein, sa w ap, non, ah, poko, poko. Se, eben, se manje w ap manje. Se pa yon kesyon de sa w ap jwenn. Sòs pwa, sòs pwa. Non, talè, talè. Sa, se, nou prèske fini. Non, ou poko nan sòs pwa. Sòs pwa. Non, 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 pa sòs pwa, pa sòs pwa. Non, pa sòs pwa la menm. Ann ale, ann ale. Ann ale. Non, pa bagay konsa, ou prèske fini. Rete yon sèl, rete, non, rete de. Ok. La ou fini. Epi kounye a la ou pral fini bon. La, men prè rès sòs pwa. E kòman w viv? Alò ou pa konn fè manje? Non, non, ou mete chemiz lan sou li fò pèp la wè do fanm a la gita. Kounye a ou gen dlo, ou gen tout afè w. Ou manje yon asyèt mayi. Ou te ba. Ou te ba. Ou konn sa m renmen nan eksperyans lan, se ke w ap manje mayi a prèske san sòs pwa. Kite w deguste bagay la byen. Pi lwen ke zye est en position d'autorité, tout ce qu'elle dit, le ciel l'approuve. Fanm a la gita, e kòman w viv eksperyans lan sou plato Pi lwen ke zye e avè nou? Tonton Rigolo kounye a la e lòt la k kenbe m la. Pase m depi m fin manje fò m bay li. Ok. Non, ou prale talè. Fò m fè show a vit la. Pou nou fini, pase ou gen bagay nan men w. Ou pral, fò w al, fò. Fò m al. Se konsa w ye menm? Konsa m ye. Depi m, e nou pap ka ret la non. E vre? Wi. Pa fè sa. Hiroshima l ye. E vre? Non, bon bagay. A li menm e ras la e konsa l ye. Ras la menm, se manman w, papa w, pa gen pwoblèm. Mèsi Stanley Seydi Makeup pou fason w jere nou nan kesyon makiyaj. Mèsi Gabriel Enoch Romano, atis la, aktè a. Mèsi Stephano Slet, veritab bèt de sèn nan kesyon pi lwen ke zye, Axiom Slet, notre cameraman, opérateur, monteur. Mèsi tout moun de prè ou de lwen ki renmen pi lwen ke zye an pwovens e aletranje, epi moun ki nan Pòtoprens lan la, nou konn se number one TV show ke l ye. Jodi a m te pot plezi pou nou avèk Fanm a la guitare ki di jiska prezan li vyèj a 25 an, bon brèf, je ne sais pas sa nou pa kapab konfime, men si l ta vle tou, nou ta kapab konfime. Antouka, e. Non. Se pa ou. E se pa ouvè ou von bagay ban mwen m pa pran l, ou konprann? E Fanm a la guitare, e vrèman, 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 dènyè kesyon. E kote w rete Miami an, se kay fanmi w oubyen se lakay? Mwen avèk sè m. Avèk sè w. Ok. Mwen salye avèk mari l. Nou nenpòt. Ou pa deranje yo nan konpòteman w? Monchè m pa deranje. anvi homeless kounya. Homeless. Sa sa vle di? On moun ki pa gen kay. Paske lè m al lekòl, m prèske pa menm tounen lakay mwen ankò. Paske m konn ap rete, jan m di w la, 1 è di maten, kote m chita. Oto dòmi. Dòmi pran m, epi leve m leve 4 è, 5 è, epi m retounen ap tape ankò. Sa vle di, etid lan tèlman entansif, ke kounya m chwazi mennen yon vi homeless. Nan machin mwen gen tout bagay, tout afè. Ah, ou gen machin? M pa fè sa, m gon ti bagay. Pou. E, gen bagay wi, e, gen bagay wi. Ou te wè bagay, gen bagay. Mentnan, m mennen yon vi konsa la, m gen tout afè m nan machin mwen, paske m pa konn kilè m ap ka rantre, kilè m ap ka tounen. Ki bò lekòl? FIU oubyen? FIU. FIU, ok. Ki anba nan Miami, nan Wi, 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 nou konnen bò kote, bò kote Madan Gougous konn fèt lan. Sa fè FAU. An, gen FAU, gen FIU. Ok, gen FAU, gen FIU. Ok, ok. Mwen nan FIU a. Ah, ok, ok. FAU a, Madan Gougous, se, se. Nan FAU an, nan. Ok, pa gen pwoblèm. Ayman Junior Rigolo, pwochen randevou avè nou se pral dimanch pwochen. Pou yon lòt emisyon pratikman menm jan an, jan m di nou an, m se garanti divètisman sou televizyon, sitou televizyon Karayib, televizyon grand pwisans lan. Bow! BIDC! Bon, se, gen de kesyon ou jwenn, se tankou yon machin ki rive sou yon polis kouche. Ah, monchè. Ou oblije kondisyone l avè w nan show a. Kondisyone l. Men ou menm w ap chanje bagay yo. Ah, m pral chavire w. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, n ap pedale. M p ap ret dwat, m pa yon moun ki ka ret dwat. M gentan twò serye la. Nan entwodiksyon. Homme à la guitare. Bay, bay, bay pou n al fè foto deyò. You know what it is. Konbyen manje mwen manje la? Ah, ou manje, ou manje, ou fè ti frape. Ti mesye. Konbyen manje tout manje a wi menn. Moun ki konplekse aprè l tap fè zuzu. Ah li pran sos. Bon kote m wè Rigolo ap toufe. Non se nan toufe a bagay la bèl. Pase moun yo pa di oh lap toufel. Men sa pa fè sa fò men. Sa men. Men sa. Li manje. Li manje. Li ka di se te jou li tap pran toujou. Wi. M pa konn manje kiyès. Frape. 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 Pandan y ap tann farinay, inondasyon m pote. Eksprè m fè.